Se ke m gen pou m sòti mèkredi si Dye vle. Men, ou konnen. Konbyen jou ap fè? Bon, mwen, se yon bagay m pral rezoud. M pa konnen konbyen kantite jou yo ka ban mwen. Se konsa m ka ale, m retounen. E se konsa tou m ka fè yon 2 jou deyò. Men pandansetan, si m sòti kite w cheri, pi gwo chagren non. Non, m pap chagren. Men jiske nou gentan abitye. M gen telefòn nan, m pap chagren non. Wi, m santi sa tou, men jiske nou abitye, petèt lè si m ta fè 2 jou ou pa ta wè m, ou ka santi sa yon lòt pwoblèm. M pap chagren. Lè m fin fè manje, m monte kabann m kouche. E sa m konnen pi chè, paske m konn ou renmen mari w. M renmen. Paske m pa panse ou ka fè m nenpòt bagay, e ou konnen m jalou cheri. Ou kwè sa? Mwen menm se yon ti jalou anpil paske tankou kote m t ap travay la sou djòb la epi moun nan t ap pale ansanm avè m nan, fòk mwen ta pase kote moun sa tou pou m ta konn kòman djòb la ye. Paske nou pa ka chita rete ap gade cheri. Paske m gen, ou sonje dènyèman lè m t ap pale ansanm avè w m te di w zanmi m nan te di kay ki te dèyè a te gen yon moun ki t ap achte l. Kounye a l te di byen ke moun nan Pou moun nan t achte, li te pito fè ke mwen ki te pou achte. Pou n achte? Wi, pou n achte kay la. Li t ap enpòtan. Se ke kote m ye la, m pa renmen zòn sa, lide m di m sòti, sòti. Li t ap bon. Sòti paske m vle kite isi a la. M pa renmen isi a menm. E gen kèk bagay tou, ou konnen bagay bandi, kidnapin, bagay, m pa renmen zòn sa menm, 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 menm. Se ke m ap pase kote moun nan tou pou m ka konnen. Kòman bagay yo ka ye? Wi. Cheri, kote sa w fè kite fanm? Ou pa gentan ye la menm? Manje a deja vin nan salon. Bon, nou ka fè yon ti chita toujou aprè sa. Wi, men fò ti ti rad sou nan fè chalè. Se jan sa ye la bon. Wou! Chalè a cho vre, chalè a rèd wi cheri. Wi, sa di. Apèn m sot benyen. Se rad la mete nan bay la wi. Anpil chalè, anpil chalè. Anpil chalè. Ou pral benyen kounya? Wi, m pral fè ti benyen pase. Bon, se vè tonbe? Wi. Ok. Fè ti benyen. Bagay yo nan douch la. Ok, cheri. Bon, li pral sòti byen bon. M te gen yon ansyen ex mwen la, m pral rele l la pandan l anlè a pou m pwofite pran plezi m. Si l pase, l fè de twa semèn deyò l ap byen bon. M pral rele ansyen ex mwen pou nou pran plezi nou. Tèt chaje. E ba. Pou dat sa l di m l al benyen, mwen m poko janm wè l. Li di m li pral sòti, lè pou l sot benyen la, pou l sòti, m pran plezi m ak ansyen ex mwen. Bon cheri, apèn m fin benyen. Fin benyen cheri. Bon, kounya la sa w pral fè pou mwen? Bon se ke m ap sòti avèk menm mayo pase li pa twò sal pase m pa twò pousyè. Men krèm cheri m gen bagay pou pase. Paske pral sòti. Kot bwòs tèt la ye cheri m pa wè l non. Li genlè nan salon an deyò. Paske m t ap penyen. Li genlè nan salon m al pran swen. Ou fini? Penyen cheve w non cheri mete. Dakò cheri. Kote kepi m nan ye la? Men kepi a la cheri. Ah ok mèsi. E pran zam nan pou mwen tou epi m ka pase yon ti twal ladan, ou konnen m pa ka sòti san li menm. Ah bon ok dakò. E pran ti bagay pou mwen m pase sou li. M pa ka sòti san li menm paske ou konnen jan bagay yo ye cheri. M pa ka mache avèk bagay la, peyi a pa dwat. Peyi a pa dwat, m pa ka mache. Ban mwen sòt bagay la ok. Ok. Cheri m pral pati la. konnen lakay la pa bon non. Bon, epi m pral fè tout egzijans. Si m fè 2 jou deyò, m konprann. Pa vin bagay nan men pou la vwa de la vi. Cheri konnen. Ay wè soti. Ok, cheri. Ok. Bye bye. Ok, dakò. Papa tenten ale la m pral rele ansyen ex mwen. Tèt chaje. Jodi a la m kanpe la mesye, m ap panse a ansyen ex mwen. M pa konn sa m fè. Li te di mari l t ap pati. Mari l dwe pa soti pou m di. M ap panse a ex mwen la, m anvi tande l konkou, m anvi wè l. Akòz de mari l, mwen pa ka wè l. Mwen pa konnen kisa m fè ankò. Oh Bondye, di yon mo pou mwen. M chonje l anpil. Fè ex li a ale non. Fè l ale kote l ta prale a paske l te di depi l ale l ap rele m. M ap tann li. Wi, dakò. Wi, anlè nan chanm nan m ye. Dakò. Kounya m ap tann ou. Antre non cheri. Oh, bebe. Pou dat m ap tann ou la cheri. Waw. Kòman ou ye cheri? Mwen anfòm e ou menm? Ah, m la byen. Pou dat m ap tann ou la byen. Oh, e mari kote? Li sòti, l al fè de twa jou deyò. La deyò? Vini chita, wi la. La chita. Oh, kay pou ou cheri. Oh. Ah wè. Nou pral byen pase. Nou pral byen pase. Ou bèl anpil wi cheri. Mèsi. Waw. M pa di l pa prale. M t ap panse sa anpil wi. Talè a la m rete la, nou chita, m kanpe devan pòt lakay nou. M ap panse avè w men m ap di kòman èske mari w pa prale? Li prale. Paske. Ou pa bwè? Bon, si m te jwenn m ta pran. Sot lakay mwen la m te gentan bwè ti bagay. Salon an nèt cheri, m pa fè bwè anyen jodi a. Ah, pa ki pwoblèm. M konnen ou deja cheri. Ok. Ou konnen mennaj ou se yon fanm ki pwòp li ye. Anpil, anpil bebe. Sa fè m renmen w. Fè ti respire cheri. Men non cheri. Alèz la anpil. Alèz n ap byen pase. Sa k fè m pa ka manke w yon segonn. Adje yon segonn. M pa di w sa. Fò w sonje m depi w ale ou mèt di w p ap tounen fò w tounen. Bon ou pa lage m non may menm non beb. Adje. Nan panse m. Ou ta si? Bwè non cheri. Map bwè bebe. Ou konnen, m tèlman ap gade w, m ap admire w, m prèske santi m pa ka bwè dlo a. Men cheri, ou pa di m konbyen tan mari w la ap fè non. Pandan m chita byen poze ansanm avè w la. Men li pa di m kilè l ap vini non. Ah, e vre? Li di m li ka fè 2 semèn ou 3 semèn, men li pa di m kilè l ap vini. Si l ap fè tout tan sa yo. Adje kay pou ou cheri. Adje, m ap ba w love la. Dakò cheri. Oh shit! Sa m wè isi konsa? E kouzen nou cheri. Kouzen? Oh, kouzen cheri. Wi, a viv la konsa cheri. Viv ki konsa cheri? A viv la. Kisa m pa gen nan kay la cheri? Gade, gade. Se a viv la bebe. Gade, gade. Cheri, gad. Mwen se kouzen. Ou se kouzen? Ou se kouzen l epi vye bagay kwaze bagay. Cheri, èske m pa di w m gon kouzen? Èske m pa di w li? Chak moun gon kouzen, mwen menm gon kouzin tou. Men sa se pa jès de kouzen, kouzin. On viv ki konsa cheri? Kisa m manke? Kisa m manke cheri? M ap sòti, m ap sòti, m kite kòb pou ou, m kite bagay nan kay la, m fè tout sa m fè pou ou, mete nan kay la. Epi se kounya pou vin ban m viv sa avèk yon kouzen? On viv ou ban m ki konsa? M te di w sa. Oh cheri, se pa mwen ta fè sa. Gade de bèl ou bagay, bagay televizyon, kote pou pran plezi w, bagay. Kounya, poukisa w fè m sa? M te di sa viv la. Poukisa w fè m sa? Sa vle di se kouzen w ki nan eta sa cheri? Wi. Kouzen w ki nan eta sa cheri, vye bagay. E si se nan chanm ou te jwenn nou menm, ou t ap Oh, nan chanm tout se bagay? Anben ka dejenere. Nan chanm tout se bagay? Ka dejenere cheri? Non cheri. Non, non. Non, mwen se kouzen. Ou menm se kouzen? Ou menm se kouzen? Cheri avanse, ban m ban m la cheri, sof ke ou ban m kay la oubyen misye m tiye, patnè m, lavi ou lanmò di m sa pito. Non, fè m kado chans lan paske. Cheri, lavi ou lanmò fè m sa pito di sa. M prè pou m met ajenou. Non, pa tiye m. Pa tiye m, fè m chans lan. Se pou tiye nou tou de. Fè m chans lan paske kouzin mwen li m te vin wè l m gen lontan m pa wè l. Se pou tiye nou de, wè jan l pa la non cheri, byen cool.